an danje. Epi pou fè tout bagay pou delivre peyi w. Si se sa nou ka fè pou n jwenn lapè, pou n viv an pè antann pa moun, se li pou nou fè. Èske w ap kanpe bò Bsap ki di yo nan revolisyon an? Posiblite pou n mobilize peyi an, n ap mobilize peyi an. E, dimanch si Dye vle, nou pral wè sa pèp ayisyen ka fè. M felisite le Kap, m felisite le Nò, nou pran yon egzanp pou yon mobilizasyon. Kounye a, se kapital la ki rete tèt li pou demaske gouvènman sa a. An en mo, lè k ap pale, lè k ap joure, nou di vouzan pou yo. Boujwa k ap pale, jounalis ki pa vle tande rezon, nou di vouzan pou yo. Nou pran pozisyon. Pozisyon sou Bsap. Èske ou rejwenn Bsap ki di yo nan revolisyon, senatè Moïse Jean Charles? Desizyon Ariel Henry ka pran pou l revoke Jeantel Joseph nan tèt Bsap la. Èske ou konprann sa? Mwen pa pral antre nan detay sa yo. Yon sèl bagay, ke ou te dirijan Bsap, ke ou polisye, ke ou moun ki gen nan geto, moun lavil, nou gen yon sèl misyon, demaske Ariel Henry nan tèt.